Nou menm Ayisyen, nou gen anpil mantalite lakay nou ki pa bon pou nou ditou. Imajine w mesye, kote w ka wè yon nèg kite peyi l, li vin yon lòt kote, li vin chache lavi, epi se anfas prezidan l parèt, menm ke w te natiralize, ou te gen yon paspò brezilyen, pou parèt anfas yon prezidan, pou di wi, li pa gen plas li la ankò. Kòman sa se fè mesye? M ta renmen pou nou pran konsyans mesye, menm ke nou pa t al lekòl, menm ke nou pa rive lwen lekòl, pou nou kapab konn sa k rele lè yon moun kite lakay li, w al yon lòt kote, kòman w pou fonksyone nan peyi moun yo. Si w wè yon moun ap mache sou de pye, ou menm ou ta mache sou yon pye. Lè w parèt yon kote moun nan ap pale, ou fèmen bouch ou pa pale, pou moun nan poze w kesyon, pou l di w èske se bèbè w ye? Ou menm lè sa w ap di non m pa bèbè non, se mantalite m sa depi lè m te lakay mwen. Se lè sa n ap toujou gen yon respè nenpòt kote nou rive. Yo p ap toujou rele Ayisyen se dyab. M p ap ba nou manti mesye, m ta chonje nou, m ta renmen pou nou chanje mantalite nou genyen an. Paske Ayisyen, se bèt yo kritike anpil nan tout peyi ke nou pase. Paske si lakay te bon, lakay nou t ap rete mesye. Ti bout videyo sa a m lage l pou nou tout Ayisyen, nou dwe pran konsyan, lè nou kite lakay nou, nou vin yon lòt kote, nou vin chache lavi miyò, se pou bezwen nou kite lakay mesye. Si lakay nou te bon, lakay nou nou t ap rete. Yon nèg ki te konn vòlè depi Ayiti, li te konn tiye moun, si nou konnen se sa n ap vin fè nan lòt peyi, li p ap janm bon pou nou mesye. Pa konpare Ayiti avèk tout lòt peyi yo mesye, se sa m chwazi di nou mesye. E li p ap bon pou nou. Nou dwe chwazi pran konsyans de eta peyi nou, ok.